M panse ke nou poko pre pou nou rive jwenn repons lan, nou poko pre pou nou jwenn pwosè Petro Caribéen pou moun ki te enplike nan dilapidasyon lajan sa ki te la pou devlopman rive a lajistis, men n ap kenbe, n ap kenbe paske nou idantifye obstak yo, obstak yo se obstak politik, pa gon volonte politik pou lite kont kòripsyon nan peyi an. N ap kontinye kanmenm, n ap fè sa nou ka fè jiskaske nou jwenn chanjman ke nou vle a. Sa vle di jiska prezan la w ap mande lajan sa? Jiska prezan n ap mande pou ke gen mezi ki fèt, pou ke gon batay vrèman serye k fèt kont kòripsyon atravè pwosè Petro Caribe a kòm premye pa. Nan kontèks kounye a, kote ke manda prezidan an fini, gouvènman ki la a se yon gouvènman defakto, nou p ap adrese nou a otorite sa yo. Men nou kontinye ap fè travay sansiblizasyon an, nou kontinye ap pouse demann jistis yo. E nou panse ke o moman opòten, lè ke nou gon gouvènman lejitim, lè ke gon volonte politik, n ap rive jwenn sa. Wè. Sot pale ou di manda prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse li fini, tandiske li kontinye ap siyen nan non popilasyon. Wi, se kòm si m ta di w la se yon priz an otaj ki fèt de pouvwa. Depi 7 fevriye, se fini. Jovenel Moïse pa prezidan ankò? Non, se yon prezidan defakto ki la paske depi 7 fevriye, selon atik 154 nan konstitisyon, manda a fini. Ok. Kiyès k ap dirije kounye a la? Li menm ki la, se sa fè m di w konsa se kòm yon priz an otaj de pouvwa. Ok, ok, ok. Ki kalkil ou fè dènye tan sa yo, sitou sou fenomèn kidnaping nan? Mwen antanke sitwayèn, m twouve ke se vrèman preyokipan e m swete ke pral gen yon solisyon ki jwenn rapid vit, ke polis nasyonal la pral fè anpil bagay, paske nou pa ka kontinye konsa. Li nwi nou nan deplasman nou, nan aktivite nou, l ap apovri fanmi yo, l ap kreye yon klima de pè ki pa bon pou pèsonn. Ok. Ou se yon ekonomis. Ekonomikman, se kòman w wè peyi Dayiti ye? Ane pase anwo 2019, se te ane nou te gen pèfòmans ekonomik ki te pi mal depi tranblemanntè a. E ane 2020 an pa t miyò. Ane 2021 an, jan l ap kòmanse la, pa gen okenn siy amelyorasyon. Okontrè, Nasyonzini idantifye 4 milyon moun ki an sitiyasyon ki bezwen èd imanitè. Sa montre ke ekonomi avèk politik lan, yo gen rapò yo. Move kriz politik lan, li kòmanse bay enpak li sou jan ekonomi an. Donk, li lè li tan pou nou jwenn yon solisyon a kriz politik, kriz sosyal sa ki paralize aktivite ekonomik yo, antwot, pou nou kapab rebalanse ekonomi peyi an. Nou p ap ka kontinye konsa, sinon, ane pwochèn, ane k ap vini yo, kriz ekonomik lan pral vin pi mal, wi, ke kriz politik ak sosyal lan. E pou nou fini, madam Emmanuela, nan kafou peyi a ye la, ki mesaj ke ou ka voye popilasyon an tèm de pou kapab rasire yo? M panse ke sèl jan m ka rasire popilasyon an, se ke m ka raple yo ke desten yo nan men yo, se yo pou fè sa k pou fèt lan, se yo ki pou kanpe pou defann peyi an, pou defann valè yo, pou fòse moun ki kenbe kriz lan la, ki kreye sitiyasyon sa, pou yo degaje yon solisyon. Paske si nou jis rete n ap gade, se nou menm k ap peye po kase yo. Mèsi. Jovenel Moïse nan se referandòm ki gen pou fèt an mwa jen k ap vini la, antanke ekonomis, aktivis, kòman w konprann referandòm sa a ke Jovenel Moïse li menm li pase? Referandòm nan ilegal, konstitisyon an entèdi ke gen referandòm ki fèt pou modifye l. Anplis, tout veleyite ki gen, tout rezon ki fè konstitisyon sa ap fèt, se pou anpeche ke sa n ap reklame depi 3 lane a, redisyon kont pwosè Petro Caribe, lit kont kòripsyon ak enpinite ap fèt. Se yon konstitisyon ki fèt pou senp rezon, pou anpeche ke moun sa yo al lajistis apre manda yo. Se tou senpleman sa. Donk, nou menm antanke sitwayen, nou pa ka rete gade yon prezidan k ap itilize, yon prezidan defakto k ap itilize estrikti legal yo, k ap itilize lajan nou, yon pakèt lajan ki gentan depanse pou referandòm nan, pou fè yon bagay ilegal pou pwoteje tèt li avèk fanmi l, ak zanmi l. Alòske moun sa yo, yo gen pou yo al di bay lajistis, li pa fè okenn sans. Èske w vle di ke nouvèl konstitisyon sa a, donk se objektif li, donk se pou redui pouvwa lajistis anndan peyi a? Toutafè! Nouvèl konstitisyon sa a pa gen anyen ladan l ki ap fèt la, se paske peyi a te bezwen yon nouvèl konstitisyon. Wi, gen chanjman ki ta dwe pote nan konstitisyon an yon moman opòten, paske nou wè li gen fay li, se pa yon dokiman ki pafè. Men nan moman sa a, lefètke yo chwazi fè l, se tou senpleman paske Yo bezwen fè lajistis pa ka fè travay li, yo bezwen pwoteje aryè yo, yo bezwen fè yon jan pou yo pa al nan prizon pou zak yo fè. Yo pa vle pou moun ki viktim masak yo jwenn jistis, yo pa vle pou pwosè Petro Caribe a fèt, se pou sa y ap fè tout sa. Odela de referandòm nan, gen prezidan repiblik lan, jiskaprezan, Jovenel Moïse k ap chache tou fè eleksyon nan peyi an. Kisa w panse? Nou menm nou pou eleksyon paske nou panse li nesesè, li enpòtan pou gen yon nouvèl klas politik nan peyi a, pou ke nou ranplase moun ki la yo ki p ap fè gran choz pa de moun ki gen bòn volonte, ki konpetan, ki ka travay. Men eleksyon pa ka fèt nenpòt ki jan. Eleksyon ki fèt nenpòt ki jan, nou viv li deja, nou wè sa l bay. Se kriz politik, se bandi ki pran pouvwa. Nou pa ka repete menm erè sa yo ankò. Eleksyon dwe fèt nan yon moman ki stab, lè gen yon ekip ki klin, ki konpetan, ki kapab enspire konfyans ki pou fè l. Nou gen yon CEP ki legal, nou pa ka al nan eleksyon an CEP ilegal sa. Donk, nou an gwo sitiyasyon ensekirite, gang pakèt kote. Donk, fòk gen yon klima lapè ki retabli ak sekirite, fòk ke gen yon odit ki fèt sou aparèy elektoral la, fòk ke gen yon CEP ki legal pou nou ka al nan eleksyon. Pandansetan, nou wè entènasyonal la, l ap kore prezidan Jovenel Moïse, li kontinye ap bay apui li pou eleksyon sitou fèt nan peyi a. Bon, entènasyonal la se pral premye moun ki aprè, lè ke bagay yo mal pase, ki pral vin rele sou zòrèy nou, di fò nou aprann jere pwoblèm nou, fòk nou pran desten nou an men. Donk, nou pa ka koute sa entènasyonal la ap di pou nou di ke fòk nou fè l, san n pa gade si l bon pou nou, si l pa bon pou nou. Se sa k kolaborasyon, se sa k kowoperasyon avèk aktè entènasyonal. Ou gen pou gade sa yo pwopoze w lan. Si l bon pou ou, oke, ann fè l ansanm, si l pa bon, nou pa ka fè l. E nan moman an, nou pa ka fè sa yo sijere a. Mèsi, se yon plezi. Mèsi. Èske.